Ou gen talan, pa vre? Ebyen, opòtinite sa se pou ou. Pwodiksyon Pale Pou Mwen nan tèt kole ak kèk lòt patnè ap ofri yon gwo konkou de chan sou tèm sa: M ap chante, m konnen w ap fè yon wout de Aquela Dorvil. Jan w renmen mizik sa, ebyen, al aprann tèks la pi byen pou chante l e pwouve talan. Kondisyon pou patisipe: chante nan yon ti videyo mizik M konnen w ap fè yon wout de Aquela Dorvil ki pa depase 1 minit 30 segonn, akapela, sa vle di san akonpayman enstrimantal. Mete kamera sou fòm rektang. Voye enfòmasyon, non konplè w, dat ou fèt, legliz ou pèsevere, adrès ou, akonpanye de yon foto resan pou idantifye w ak videyo a nan nimewo sa yo, 36 44 43 43, 37 28 18 38. Asire w ke ou jwenn yon mesaj ki valide enskripsyon nan. Enfòmasyon sa yo pou premye faz konkou a. N ap kòmanse resevwa enskripsyon yo sòti lendi 11 me pou rive lendi 18 me 2020 an. Anpil kado pral simaye, tankou mizik ak videyo gratis, bon dacha, kach ak anpil lòt kado. Ou wè w pa ka rate konkou sa a? Depi jodi a, pran telefòn ou, ale sou YouTube, tape Aquela Dorvil Pale Pou Mwen. Sou Facebook ak sou lòt rezo yo, Aquela Dorvil. W ap jwenn mizik la disponib, kòmanse like, kòmante, pataje. Pa kite moman konfinman konfine talan w vin konfime talan w. Sa k di se pa ou menm k ap genyen konkou sa? M ap chante, m konnen w ap fè wout. Rete kwè ke Bondye ap fè wout pou ou e genyen konkou a pou w kontinye beni nanm tout kote w pase. Pou tout enfòmasyon, rele nan 36 44 43 43, 37 28 18 38. Pa kite moman konfinman konfine talan w vin konfime talan w.